J-Dro le poète. Dechi pwezi. Yon dènye mo avan m ale. Mwen wete chapo m byen ba devan lanasyon ak ensekirite. Mwen jije m pa t bon devan nou nan tout fason, malgre fason m t ap milite. Si jounen jodi a ensekirite pase pran m anndan chanm mwen, e pou nou menm deja ki mal abrite? Se vre tèren an ranpli ak 26 kolonbyen e 2 lòt akolit. Men nou mèt tann, n ap konn kiyès ki te abitre. Kòm se mwen menm ki te sèl pwoblèm nan, mwen konte sou nou kounya, menm si n koupe souf mwen. Kondoleyans makiye souri nan vizaj nou an kachèt. Antanke opozan, lè n tande 12 katouch fè m bay dènye tous mwen. Erè a soti nan mwen an reyalite, men pi devan n ap konnen konbyen fwa rat kay la fè m mòde dwèt pous mwen. Lache pouvwa bay tranzisyon, bouke fè m fè konesans ak konplo, malgre sa m te kenbe kous mwen. Mwen kontan wè kantite mèsenè nou pran e ki gentan ap tape sou do men. Suivez mon regard en esprit, paske yo fè m kite tè sa ak règ katouch sou do nen. Seksi pentad te jouman prefere w, men kounya m swete w antann ou, paske m konnen kòripsyon p ap pa bo w sou do men. Mwen swete pran lari rele aba Jomo a fèt sèlman lè m te la, paske n te toujou montre nou pafè, s on fason pou n te blo m menm. Ki soufrans ki pi di ke sa lè se pwòp frè w k ap livre w ak lòt nasyon? Kiyès moun isit ki pa t di sa yo vle ak non m pandan m t ap goumen kont opozisyon? Èske n konnen konbyen kòb ki konn bay pou pwovoke kidnapin chak lè m vle pran yon bon pozisyon? Nou ka remake kòman yo kontan lè n ap pale m mal, men yo pa t janm vle kanpe avè m pou te defann enterè nou ak bèl pwopozisyon. Imajine w ki efè sa ka fè lè w fè yon gwo chabrak isit remèt yon prè ki te fèt depi 30 an. Se mwen k pou di nou konbyen obstak mwen jwenn chak lè m denonse yo sou radyo de tanzantan. Èske yon peyi ka byen fonksyone si tout ide yo kontrè? Objektif nou tout diferan, sa k ap bay zam, sa k ap bay kòb, pou n ka mete pèp nan lari, pou n ka pwouve ke m pa konplè. Mwen konsyan sa w fè sou tè a, se sou tè a w ap peye l, men m pa al bouche tou pèsòn. Mwen se grenn zoranj pouri pami tout lòt yo. Mwen lage pye m, kounya nou lib pou n chanje Ayiti, nou pa bezwen pè kòn. E m deja konnen s on batay m ap kite dèyè, paske m konnen gen nèg pou ti rès pouvwa sa li p ap pè pouse pèkòn. Mwen ret kwè se mouri m lan ki te tout solisyon an. Kounya mwen espere desten nou pral asire pou l vin viv prè kòn. Mwen kontan pou pakou m isit ak tout gwo eksperyans mwen fè, e mwen swete aprè m fin ale sekirite va pouse rasin. Mwen raple m pitit gason m lan te nan match Dèlma 75. Tanpri, sekirize l pou mwen ak Matin. N a padone m pou tout erè m te fè isit, pou tout vye aksyon mwen te poze ki te fè plis yit. Di J-Dro le poète, kenbe pwezi a fèm, e di tout pèp la, sispann vote pou 1000 goud, pou n evite plis vye vi aprè m. E si konsyans yo va pèmèt yo, yo pa va al kite lajan fè mèt yo. Mwen pran devan, men m swete Bondye chanje lavi n isit ak tout kè bèt yo.